Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou se Lafwa Tech. Jodi a, nou pral montre w kòman w kapab kache ikon yo. Nou pral montre w kòman w kapab kache tout sa w sou ekran machin nan. Jodi a, mwen di nou, nou pral montre w kòman w kapab kache objè sa yo. Ok? Pa bliye nan videyo pase a, nou te montre w kòman w kapab modifye yo. E ou menm ki fèk ap gade videyo sa, al gade videyo nou te lage anvan yo, e w ap wè kòman w kapab modifye ikon yo. Mezanmi, nan videyo sa nou pral montre w kòman w kapab kache ikon yo. Ok, ok, nou tounen, nou tounen apre poz lan. Jodi a, nou pral montre w kòman w kapab kache ikon yo sou biwo a. Pou kache ikon yo sou biwo a, trè fasil, trè fasil, trè fasil. Pou kache ikon yo sou biwo a, se trè fasil. Kisa w ap fè? Yo di w ap fè yon klik dwa sou biwo a. Ou wè m pale de klik dwa anpil. M pale de klik dwa anpil. Sa e Windows lan fè la. Ok, Windows lan fè la. Nou pale de klik dwa anpil anpil. Pou kache ikon yo sou biwo a, kisa w fè? Yo di w ap fè yon klik dwa sou biwo a. Baw. Ou fè klik dwa sou biwo a, lè w fin fè klik dwa sou biwo a, ou gade nan meni sa ki make View, opsyon sa ki se View, epi ou travèse sou sa epi w al nan Show Desktop Icons. Ok? Oh, eskize m, eskize m, yo fè l non. Ok, ou ale nan Show Desktop Icons. La a l ap fè l. Ok, èske nou la? Baw. Lè sa, tout icons yo, yo kache. Tout eleman yo, yo kache. Tout fichye yo kache. Mezanmi, yo kache. Pa egzanp la, m ta prete yon moun machin mwen. Konsa la, jan l ye a la, si moun nan pa konn anyen nan enfòmatik, li p ap ka wè anyen. L ap di m mwen ba l yon, mwen prete l yon vye machin ki pa gen anyen sou li. Mezanmi, se pa gen yo pa gen sou yo, se kache lè konsa machin nan, lè konsa moun nan li kache objè yo. Pou dekache yo, w ap fè menm bagay la. Mezanmi, sa trè fasil. Enfòmatik lan trè, trè fasil. Trè fasil. Pou w kache yo, w ap fè menm bagay la. Ou fè yon klik dwa sou biwo a, epi w ale nan View, epi w ale nan Show Desktop Icons. Baw! Tout restore. Sa nou wè? Tout restore. Se trè fasil. Mwen di w pou kache yo, w ap fè yon klik dwa, epi w ale nan View, w ale nan Show Desktop Icons. Baw! Èske nou wè? Tout kache. Mezanmi pa bliye, machin nan an anglè li ye. M pa tèlman fò nan anglè. Machin nan an anglè li ye. Ou ale nan Show, ou menm ki gen machin an fransè, lè w rive la, eleman l ap di w. Eleman l ap di w, oubyen ikon l ap di w la, ok? Se toujou menm bagay. Kit machin nan te an fransè, kit li te an anglè, kit li te an espanyòl, kit li te nan lang, e lang nan k ap chanje. Èske nou la? Pou restore yo, w ap fè menm bagay la ankò. Ou fè yon klik dwa, baw, e w al nan View, epi w ale nan Show Desktop Icon. Baw, tout moute ankò. Kidonk, ou menm ki sou sa, ale travay, tande. Al travay, al travay. Pa di enfòmatik lan difisil. Se aprann byen pou travay byen. Se ale travay mezanmi. Ouvè konpitè w, fè sa w wè m di w fè a, w ap wè. Kit machin nan te an fransè, kit li pa t an fransè, depi w fè klik dwa a, w ap wè li ba w afich. La sa vle di afichaj. Epi w ale nan eleman ba w. Epi tout bagay yo ap parèt jan ou menm ou bezwen l nan. Ok!